Antouka, m panse mizik lan di tout bagay nèt. Mizik lan di tout nèt. N ap jwe l toutalè, n ap jwe tout mizik lan nèt pou ou menm ou tande e eseye konprann. Atis lan, misye sanble kretyen l ye. Ay, lè m wè misye ap pale de 666, etc. Anhan, ANB Sound Stars, e misye se yon bèl atis, yon nèg k ap fè yon pakèt efò depi kèk jou. Ok, ANB sa k ap fèt zanmi m, e prezante tèt ou pou pèp lan, fè yon ti pale nou de ou, de kiyès ki ANB an, ki vrè non w, etc. So, m ap salye tout moun ki branche radyo sa a nan moman. Si ou fèk branche oubyen si w te la deja, men menm fèk parèt, se ANB Sound Stars oubyen ANB Ti Nèg yo Redaj lan. So, m se yon jèn k ap milite nan mouvman depi 2013, men ki lanse yon karyè solo depi an 2017 sou epòk Eredaj, yon mizik ke m te lage 16 me 2018. Lè sa, alepòk, m te lekòl lise Vinchina, m t ap fè reto. Ke m panse anpil moun tande, e m ta renmen tou pou tout moun ta tande mizik sa, mizik sa rele Eredaj la. Donk, tout mizik mwen yo nèt, li enpòtan pou tout moun tande l. Donk, se mwen menm, se mwen menm pou moun ki konn wè m yo tou, ki konn di, e pa li menm, m pa kwè e li menm, ti piti, ti gason sa m ap gade a. So, e mwen menm, m pa gwo gason, m pa gwo gason, men lespri a fat anpil. Lespri a fat anpil. Lespri a fat. Bon, ANB, jodi an, men, e se vrèman yon plezi pou ke nou resevwa w nan emisyon sa. M pa panse se premye entèvyou n ap fè, men se premye entèvyou n ap fè isit lan la, e se premye entèvyou n ap fè sou mizik sa. M panse se premye entèvyou tou mizik sa genyen. M panse wi, e premye entèvyou. Ok, e se yon plezi, man, pou nou genyen w. Ki bon non w, man? Monchè, m gon pakèt non, m gon pakèt non ke m pa deside pataje kounya. Ou pa deside pataje bon non w? Kounya, m pa deside pataje l kounya. Oh, enben ou gon bagay w ap kache. Ou konnen, ou konnen, paske le monde fragile, man, paske pral gon kouri, sa m di w, pral gon kouri, so, e nou k pou jere tèt nou. Zanmi, ANB, ou tèlman ap jere tèt ou, ou twouve li enpòtan pou menm jere non w. Exactement. Ok, bon, ou lanse yon karyè solo e depi 2017. La ou pratikman gen 3 zan. Ki bon moman e move moman ou pase pandan 3 zan sa a? Monchè, m p ap ba w manti, tout bon moman m pase yo, se ke lè m pran plim avèk kaye m pou m ap ekri sa ke m ap viv, sa jenès lan ap sibi, sa moun ap fè kòm erè, sa moun pa konprann. Kòm sa petèt ki pral rive yo mal, donk m toujou jwenn plezi nan sa, e toujou pi bon moman m lè m ap ekri pou nou, lè m ap ekri sou nou, lè m ap reflechi sou nou, lè m ap reflechi pou nou, lè m ap ede nou petèt wè klè tout sa n sipoze wè yo, lè m ap ede nou sove tèt nou, lè petèt m ap pote ti tak dlo pou tèt k ap peri anba solèy dezespwa yo, donk se toujou bon moman m. M pa mouvman an. Gen dwa gen nèg ka bòykote m, tou sa, fè yon seri de bagay. Non, sa pa yon move moman pou mwen. Tout tan ke m fè, m genyen deja yo, m pa konsidere yo kòm move moman. Yo se bon moman pou mwen paske chak fwa yon moun fè bagay mal, m konprann li byen men menm pou m avanse. Donk m poko pase move moman e m pa espere. Bon, la w ap byen pale. Alèz. W ap byen pale. E w ap pale nan yon fason ki trè filozofik tou. Gen bagay kòmsi anndan sa w ap di an ou kache. Men jiska prezan, w ap byen pale. E mizik sa a menn, Pral gon kouri an, kisa ki enspire w? Yo, Obi, e paske m wè nou mele, men. Mele, melanje, paske m nan mitan yon kouri. Donk, nou nan mitan yon kouri, gen moun ki pa wè sa, gen moun ki ap trepa sa. Gen moun ki kontante yo, kòmsi lè yo fè yon ti videyo trip sou bagay kowona, se swa moun ap lage kò yo atè. Yo fè blag avèk sa, pandan ke yo pa chache konn ki kote yo, yo pa chache konprann li. So, mwen menm, m ekri mizik lan, men paske mwen mele, si anpil moun pa wè sa, so m espere ke nou tande mizik lan byen epi nou wè nou mele. Gen bagay m pa di nan mizik lan paske m konnen si m al di l nan mitan melanj ke m ye a, m ka pi melanje, donk nou oblije fè yon pakèt rezèv. Sa vle di, men ou estime ke pral gon kouri a se pa yon tit pou blag, men se yon bagay serye. Non, se yon bagay serye li ye. E m pa fè yon mizik tou, donk m ap di tout moun petèt ki ap ede m pataje mizik lan, tout moun ki ap ede m pataje mizik lan, tankou Mister Sibon, Sound Stars ki toujou kanpe avè m, Sound Stars se gwoup mwen, Black Vatican, tout moun nèt ki ap ede m pataje mizik lan byen. Mizik lan e pa yon blag li ye, e m pa fè yon mizik tou ki pou pase 2 semèn, 2 jou, apre yon semèn pou tande yo di, a mizik sa fèt, li poze. Non, m fè yon mizik 2030 au plus tard nou pral wè rezilta. 2030 au plus tard. Talè a gon bagay ou sot di, m ap soulve l, ou sot di konsa, èske petèt m se yon kretyen? Wi, m se yon kretyen paske nou tout nèt ki ap viv se kretyen vivan ke nou ye, men ki kretyen w ap pale? Donk, m pral eksplike w kijan l gen 666, si toutfwa nou ap, e pa paske m kretyen nan sans ou te di l la. Men m se yon kretyen menm jan avè w, donk n ap reflechi, n ap analize. Donk, m wè l, m di l. Ok. Eksplike nou nan ki sans li an 666 an, non? 666, lè w ap di kowona, C O R O N A, N A, donk sa fè 6 lèt, e pa vre? Ou di, ok, ban m kenbe 6 sa yon kote. Kounye a, ou antre nan C, ki yon lèt nan nonm tou, twazyèm lèt de l'alphabet, ou di ban m mete yon kote. Apre sa, ou di O, 15èm lèt de l'alphabet, ou plis li pa 3. A bay 18. Bay 18. Apre sa, ou avanse nan R lan, ki se 18èm lèt de l'alphabet. A bay 36. Apre sa, ou antre nan O a ankò pou 15 lan, ou plis li. Apre sa, ou antre nan N nan, ki se 14èm lèt de l'alphabet, ki bay, ale nan A, ki se premye lèt de l'alphabet, ki fè 6, li fè 66. Lè w te pran 6 ki te kowona, li vin fè 666. S on antant li ye, s on antant li ye. M panse ke aktyèlman la, gouvènans lan, lè m ap di gouvènans lan, se sa ki ap dirije mond lan. Pa egzanp, pou yon peyi, pou yon nasyon, pa egzanp, pou Ayiti la, nou gen gouvèneman. Donk, se sa k ap dirije peyi an. Men sa k ap dirije mond lan, kòmsi, li rele gouvènans li menm. Donk, gon antant ki fèt, gon antant, li gon aspè dyabolik ladan l. Ou konnen yo toujou ap di sa nan Labib, anpil moun toujou ap di sa, mak de la bête, si sela, sa. Donk, lè w ap gade l byen, lè w ap analize l, w ap wè 666 lan andedan l egzakteman. Donk, se sa k fè ke m di egzakteman, men gen anpil moun ki pa bay sa enpòtans, ki pa eseye panse a sa. E pou moun ki ap pale de kowona a tou, avan m al pi lwen pou kesyon boo konn ki kesyon k ap vini, e m ap di nou pwoteje tèt nou syèt, lave men nou syèt, men pa pè kowona paske li poko pou nou, li pa vin pou nou. E pa sa k vin pou nou an. Li poko vin pou Ayiti oubyen? Li poko vin pou Ayiti. Li poko Ayiti. Ann imajine w, anvan n al pi lwen, m ap di w yon ti bagay. Talè, talè, talè. Ban m fè yon ti kanpe tou. Li poko Ayiti? M pral eksplike w byen. Ou konn sa k fè mwen menm mwen di li, yo di li Ayiti, men m poko wè l Ayiti, paske m gen yon patnè m ki Itali, m t ap fè kòmsi tèt kase lè m pa janm tande misye, m di, men yo toujou montre w tout moun ki lopital, tout moun ki ap pran swen pou kowonaviris, men menm m poko janm gade yon moun ki lopital, anfèt m pa di pa genyen l, men menm m poko janm wè a zye m yon moun ki lopital ki ap pran swen pou kowonaviris, kòmsi doktè ap bay swen. Se toujou yo di w moun nan te fè drip, li fè sesi. Non, m konprann sa k ap fèt la. Sa vle di kale je nou. Afè bagay ap di w kowona. M pa di l pa la, men menm m poko wè l, m poko viv li nan yon foto. Yo poko konfime m sa pou m ta kwè l. Kèt, jiska prezan la menn, e w ap byen pale, kòm w ap pale, w ap pale nan yon sans w ap pale pou tèt ou, nan yon lòt sans tou w ap pale pou pèp lan. Paske la nou gon pakèt moun ki branche, e lè ke w di w poko kwè l etsetera, e pa bliye ke w se yon lidè. Donk, lè ke ou se yon atis ki di l, gen anpil moun la ki tande l, ki pral di, bon, ANB di pa gen kowona, pa gen kowona, that's it. Non, m pa di pa genyen l non, m di w konsa, ou poko kwè l ou menm? Yo poko konfime m li pou m ta kwè l. M byen di w, yo poko konfime m sa pou m ta kwè l. Jiska prezan m tande m pa, sa k fè anvan m di sa, m di moun yo kontinye pwoteje tèt yo, kontinye lave men yo. Men m di men menm yo poko konfime Ayiti se sela. Ok, èske kwè w poko kwè l lan? Pou Ayiti non, m pa, m te byen di w, pou Ayiti, monchè. Ok, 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 donk rès mond lan, ou dakò ke kowona bèl e byen egziste? Ke se yon bagay menm yo fè pou yo redwi limanite, se yon bagay mizè. Tout moun ki an pansyon yo, pa egzanp, yon granmoun ki te gen 50, 60 an, ki te fin travay, sa vle di Leta toujou gen yon responsabilite anvè li. Yon sibvansyon, kòmsi yo toujou ap ba yo chak mwa. Donk yo vin di non, sa pa ka konsa. Kòmsi, ou konnen nèg yo ap planifye yon big, yo. Gen bagay m pa anvi pale menn. Ou konnen la ANB ou fè kòmsi m santi m nan po m paske la m pap fè yon entèvyou men m ap fè yon deba. Yeah, donk ann konsidere l kòm yon. M plis tande w k ap pale e m kite w pale men kòmsi m santi se yon nèg kòmsi ki gen pwa k ap pale anfas mwen donk sa vrèman fè m plezi man, sa fè m plezi paske la w ap di de bagay e menm si a 100 pousan ou pa ka pwouve yo men se de bagay ki lè w reflechi byen ou di kèt sa misye ap di a l gen verite non. Men l gen anpil verite anndan l. Donk felisitasyon man. E ki feedback deja ou jwenn sou Kouri? Feedback ke m jwenn ni pou byen ni pou mal, sa vle di ni nan sans kòmsi moun ki ap felisite avèk pou moun ki ap kritike. Moun ki felisite yo, yo di yo, mizik sa rèd anpil baz, m pap ba w manti, si ou te tankou yè m ansanm avèk mon manmi, m t ap pale ansanm avèk marenn gwoup mwen Sonsaz, Kounye a manman l di a, m tande mizik la wi, e ma fille paske Ayiti pa yon bon peyi tou sa. Donk gon pakèt moun ki ap pale, y ap di mizik la bon, li enteresan. Men m toujou di yo grenn bagay, si m gen chans reponn yo, si yo ban m chans pou m reponn yo, swiv eta yo ap vini, pa bliye mizik lan. E sa m gen chans pou m reponn yo, sa m toujou di yo. Apre sa, sa m jwenn kòmsi kòm kritik sou mizik lan, se ke yo di m konsa, Anfèt, se nan yon gwoup WhatsApp sa t ap diskite. Yo di sa, pi gwo kritik yo fè sou mizik lan, se pa ki di yo p ap tande mizik lan poutèt sa. Yo di konsa, mizik lan twò bèl pou m pa idantifye ki kote m sòti. Sa vle di pou m di si e nèg Jakmèl m ye nan zòn. Donk, e pi gwo kritik la, yo di mizik sa twò bèl pou m pa di e nèg Jakmèl m ye ladan l. E mwen, m te ka di moun sa yon grenn bagay, men. E ajoute yon pawòl pou di nèg Jakmèl ki sa mizik la. Hein, finalman. Paske fòk nou pa bay tèt nou manti, Jakmèl se yon vil ki gen twòp ipokrizi. Ou konprann, se sa k fè anpil dèfwa se lè yon nèg li fin rive kote l gen pou l rive an, e lè a l ap di e nèg Jakmèl li ye. Paske, bon, admettons, ou al kòmsi yon kote la, oh, monchè, men, e nèg Jakmèl mwen ye, men, m fè yon mizik bay. M pa ba w manti, baz, nèg yo ka tou pa pran w oserye. Alèz, alèz. Ki nèg Jakmèl kòmsi ki fè yon enpak nasyonal deja? Monchè, poko gen. E te P J ki te kòmanse, l bay vag. P J pa t Jakmèl. Li pa t, yeah, li te di sa tou, li pa t Jakmèl. E mezi menm menm ki pral fè sa, ya Big pral fè sa. Non, pa mezi ou menm. Non, anfèt, si gen lòt nèg, si gen lòt nèg k ap fè l. Anfèt, ok, ann di Sound Stars, ann di Sound Stars. Apre sa, Ou pa kwè gen lòt nèg ditou apre Sound Stars? Non, jiska prezan, men paske gen demach ki ap fèt, gen kèk ou kwè nan Sound Stars, ou kwè nan tèt ou, donk m pa kont. E sesi, e non sèlman kwè tou, nou fè plizyè demach, gen plizyè deplasman ki gentan fèt, ou konprann sa m di w lan. Pou m pa, mwen menm pa yon nèg kòmsi ki renmen fè pwopagann, renmen voye moute, pou m ka di byen sa yo rele djòlè a, m pa renmen fè l. Men m panse nan semèn ki ap vini an, e paske kòmsi yo di, kòmsi lari yon ti jan pa bon, men trè byento m gen pou m pase kay Tripotay ansanm avèk mizik lan. Apre sa, si gen Sky kòmsi toujou ap fonksyone, m gen pou m pase nan Sky TV. Ou konprann sa m di w lan? Donk gen kèk ti demach ki ap fèt la, m kapab di jiskaprezan nou nan liy pou n fè l. Sof ke nou bezwen plis ankourajman, tou sa. Ya, m dakò, men ban m enfòme w ke aktyèlman la, ti randevou Kay Tripotay kanpe, e WhatsApp Sky Show kanpe. Nèg yo gen yon, kòman m te ka di sa, yon pwogramasyon yo fè kote ke y al kay yon atis. M pa sonje si se yon fwa pa mwa oubyen yon fwa pa semèn. Li kanpe tou, donk nèg yo pran gwo kou avèk dosye kowona. Paske avan yè m t ap pale avèk Ad Squad. Ad Squad te an dirèk avè nou nan show a la, nou t ap fè yon bèl entèvyou. Donk, bagay sa yo, yo fè yon ti kanpe nan moman, men y ap retounen kanmenm paske nèg yo pa ka kenbe mond lan pandan tout tan yo avèk yon kesyon kowona, donk fòk mond lan trete de tout fason. Ki pwojè menm ke Sound Stars genyen? Paske bon la, nou wè se ANB ki lage, men ki pwojè Sound Stars genyen menm? Anvan m reponn kesyon, ou te di konsa gen moun ki te kite kesyon nan box ou, pa bliye kesyon sa yo. Non, m pa bliye, m pa bliye non. Pwojè ke Sound Stars genyen, nan moman la, yo yon ti kras poze paske Sound Stars te gen yon lòt pwojè ke l te genyen ki te plis favorab pou l te sòti, se pwojè ANB sòti an, e toujou pwojè Sound Stars. Donk Sound Stars an gwo gen pwojè, men nou poko ka petèt kòmanse frape sou pwojè yo paske ou konnen gen yon pakèt enstitisyon pa fonksyone, gen studio Pòtoprens tou ki pa ouvri, donk travay ke pou n ta fè yo, e nan studio Pòtoprens ke n ta fè yo, nou te gentan planifye sou sa, epi nèg yo vin pa ouvri pou n fè travay yo. Donk nan moman an la, nou oblije fè yon ti poze, men pwojè yo anpil ke m pa vle pale de yo, m pa vle kòmsi pwomèt anyen tou, paske gen yon grenn bagay nou fè kounya, e m ap konseye chak moun pou yo fè sa. Chak pwojè ke w genyen pou 2 mwa, pou 3 mwa, kèt 5 an, 6 an, toujou mete kèt. Si ta gen petèt yon ti enkonvenyan ki ta petèt retade pwojè sa, kisa w ap fè nan moman reta yo? Pa egzanp, ann di pou elèv ki ta pral fè filo, lòt klas, tou sa yo, oubyen ki te fini lekòl, tou sa, ki te di pral nan inivèsite. Men si yo pa t gentan gen yon lòt ti pwojè, kòmsi apa de yon plan B. Si pa t gen yon plan B, bon, m p ap di yon plan B si pa t gen yon plan C, paske nou pran 2 gwo frap. Aprè peyi a fin lòk, men kowona. Plan B a gentan tonbe, si pa t gen yon plan C, tou sa. Donk, m espere ke chak moun ki gen yon pwojè ke y ap fè, toujou mete yon moman reta ladan l. E yon moun ki gen yon pwojè, ann di yon jèn menm jan avè m ki di kèt, m pa renmen jan ke m ap viv la, nan 5 an ankò, nan 10 an ankò menm fò m reyisi, fò m gen kay, fò m gen machin, tou sa. Mete maladi ladan l, mete lanmò ladan l, paske yo antoure nou. Se ANB finalman men, w ap delivre levanjil la byen wi. Non, e pa yon levanjil, e pa yon levanjil. Non, w ap byen pale, w ap byen pale. E fò m di w sa, e gon nèg m konn fè entèvyou avè l, m renmen anpil lè m ap fè entèvyou, misye rele Young Chino. Yeah, yeah. Bèl atis. Misye, lè, kòmsi gen nèg lè w ap fè entèvyou avè l, men yo di, kèt, poukisa entèvyou sa pa fini? Yeah, yeah, yeah. Ou konprann, ou malalèz, men gen nèg tou w ap fè entèvyou avè l, kèt, ou santi w nan po w, donk m felisite w, men w ap byen pale. One love. E 33 72, mete non, misye di, bon, swa misye oubyen madam nan di, piti a rive sou mwen. E 33 72, m pa ka bay tout nimewo a, men mete non. Gon kesyon la ki te pati, ban m al gade, WhatsApp nimewo a, nimewo 33 72 la. Mèsi, mèsi paske w aksepte m rive sou ou. Mèsi. Ok. E poukisa, mande misye yon bagay pou mwen bro, pandan li nan show a. Ok. Mande misye poukisa li pa t chwazi patisipe sou Game Over Cypher an. Game Over Cypher, m pa konn bagay sa. E Game Over Cypher, ou pa konn bagay sa? M pa konn Game Over Cypher. Ban m ba w ki atis ki sou li, petèt w ap gon ide. E m kwè se Règ Production ki prezante l. Règ Production. Ok. E Règ te mwen, m te wè yon bagay konsa, m wè yon flyers li sòti epi m wè non m ladann. Pandan ke poko gen anyen k planifye, nèg lan pa di m anyen. Nèg lan sèlman rete, m wè yon bagay, m wè bagay lan sou stati l, kounye a m di, baz, ban m yon ti, epi yon patnè m rele m, li di, oh baz, m pral tande, m wè gon cypher bagay k ap lage, oh m ap tann sou li la Big Band. Paske m pa ba w manti, ou menm ki enterese m. M di non monchè, pa pale konsa, tout nèg yo jèn menm jan avè m, m bat pou tout enterese w menn. Men ki pou ki bagay cypher sa w ap di m? M poko konnen l non. Misye di men kiyès, men kiyès. Epi m vin wè l sou stati nèg lan, 10 minit aprè, m di baz, ban m yon ti eksplikasyon sou bagay sa. Misye di, oh baz, eskize, men m mete non w nan bagay sa, oh shit, m pa t gentan di w anyen. E yon cypher m ap fè tou sa. M di, oh, mechan monchè. Bon, ou pa konnen petèt ki pwojè m menn, ki plan m, ki kote m ye tou menn. Ou annik ret konsa ou konfime m sou yon mizik kounye a la. Lè men menm m pa al sou mizik lan, kounye a moun petèt ki ap swiv ou yo, ou pral di, yo pral di ke ou mete m sou yon cypher, m fè atis sou ou, kounye a ou pral fè moun rayi m paske ou gen yon pwoblèm ansanm avè m, ou pran pòz ou vle ede m avanse. Li pa bèl non papa. Antouka m pap ka patisipe paske ou fè l san ke ou pa di m anyen, ou gentan konfime tout bagay, ou pa menm rele m, ou pa menm di m anyen menn. E nan vil ke w ap fè cypher an, m gentan konnen, m wè tout atis yo, m wè cypher an te trè sentre, m di misye, m pa nan vil lan nan moman an menn, sa di m pa Jakmèl, m pap ka patisipe premyèman paske m pa la, e anplis m pap ka patisipe tou paske ou fè bagay la san prensip, ou pa menm di m anyen, ou mèt kontinye voye moute. Kòmsi si te gon bagay mwen ou te konn pataje l, ou ka toujou pataje l, ou ka toujou pa pataje l, poutèt ou bal di ou te envite m sou yon cypher ke m pa t vini. Non, sa pa envitasyon, se yon bagay ke m wè, so m pa konnen, poutèt sa m pap patisipe menn. Donk si toutfwa yon nèg gon pwoblèm, e pa menm menm nèg la ki gen pwoblèm ansanm ak tèt li, men m pa vini pou m gen pwoblèm ansanm avèk nèg. Men m pa t resevwa yon envitasyon. E se yon bagay, e sou yon estati m te wè yon flè jan m di w lan, epi m poze yon kesyon sou li paske m te wè non m. Ayayay, bon. E li ta bon wi la si n ta pale avèk Règ Production sou sa. E bon, sa avè w n ap fè entèvyou, pa vre? Yeah. Èske w aksepte pou n ta rele misye? Rele misye, èske l ap enpòtan? Non, pa bezwen rele misye pou sa kòmsi al fè di dispit. Donk, m pa kòmsi vin nan yon tribinal. M pa yeah, m pa vin nan tribinal kòmsi yo pral jije m an fason nèg. Donk, non, e pa jije, non, se te jis Yeah, non, li pral parèt yon jijman, si nèg la pral chache rezon, li pral ban m rezon, li pral di an vrèman, vrèman, kounye a, jijman an fèt, men men vin sòti yon nèg ki gen rezon. Donk, m pa vle l, m pa vle l. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, se avè w n ap fè entèvyou, donk se sa w deside an, e li k ap pase. E poukisa FD Winner pa t sou videyo mizik li te fè avèk nou an? Pa t nan videyo a alò? Kesyon sa FD Winner ka reponn li, paske nou fè plizyè sòti, kòmsi nou deplase plizyè fwa, n al kot FD Winner, e pou l ka patisipe nan videyo an. Nou pa jwenn misye. Gon lè, men menm pèsonèlman, e te nou twa ki t ale, e te men menm Wilfresh Black Hennessy, respè pou nèg yo, m panse ki branche show an. Lè n rive, nou wè misye, misye tou rantre. Nou mande moun lakay misye pou li. Nou fè eksprè, nou di, silvouplè, atis lan pa la. Yo di, kiyès? Oh. Nou di FD Winner. Kòmsi moun lakay misye pa konn atis lan? Non, yo konnen. Kòmsi yo fè l paske yo poko jwenn kisa pou yo di. Ou konprann sa m di w la? Non, yo pran poz. Yo pran poz sou kiyès lan. Ou wè sa m di w la? Pou yo ka chèche yon bagay? Nou di FD Winner. Yo di, non, misye pa la. Non, misye pa isi, non. Oh. Di ki bò l ye, misye Sendomeng. M di ok, pa gen pwoblèm. Bay misye respè a, di l nèg zòn sa yo te pase kote l. Epi n vire n ale. Sa w di m la? Jiskaprezan, si gen yon rezon, petèt, ki fè misye pa t patisipe nan videyo a, e li menm ki ka reponn li, men sof ke nou te deplase n al dèyè l, yo te di l pa la. Nou pa konnen, petèt si atis lan e malad, li te malad. But nou pa konnen, men e li menm. Bon, misye t al trete Sendomeng. M pa konnen. Men e pa t bagay kowona, non. Men m pa Non, m dakò. Non, se yon videyo ki soti lontan. Petèt ou di si malad, li te malad, ou konnen. Yeah, gwo moun yo, le pli souvan, lè yo malad, yo pa al lopital isi. F, pa gen pwoblèm non, n a pale de sa. N a pale de sa lè n ap pale F, sa w di? E pa gen danje. E ki relasyon nou menm depi apre videyo sa avèk F? Ki relasyon e Son Stars oubyen ou menm pèsonèlman? Son Stars pa gen kòmsi relasyon ansanm avèk Fredy apre kèk nèg nan gwoup la lè yo wè F Deronè ki fè sa k gen la baz. Sa k gen la atis la. E konsa l ye kèk nèg, men menm nou, pou m byen di w, m pa gen kòmsi ankenn relasyon ansanm avèk Fredy, se swa kòmsi respè nan lari, m pral eksplike w. F Deronè s on nèg ki kòmsi ki rasis avèk yon atis. Anpil moun di sa, so. Men menm, yeah, men menm, men kijan m ye. Ou wè men menm Obi men. M pa vle kòmsi pou pyès moun vin pran m pou sipèsta, kòmsi pou y ap di m non, m pa vle l konsa. M konn moun avan atis, paske m te moun avan m atis. Paske gen nèg ki vin panse depi yo atis yo pa moun ankò. Si e konsa n konprann li, m te moun avan m atis. Sa vle di men menm m p ap janm sispann moun, paske e paske moun ki fè nou vin fè m atis. Donk e moun ki fè moun atis. Sa vle di fanatik. Ou konprann sa m di w lan? Donk, mwen menm, m pa antre nan lojik pou m pa, m pa antre nan lojik sa kòmsi pou yon nèg gason, lè m wè w m ba w respè, lè w wè m ou pa ban m respè, kòmsi w pral fè stil sou mwen. Ou pa fanm. Menm fanm pa aksepte fè stil sou mwen. Ou konprann sa m di w lan? Donk, m pa dakò l konsa. FD Winner kòmsi lè l wè m menm pèsonèlman, misye fè kòmsi l pa konnen m. Tankou dènyeman m te nan Plak Nòm. Yo, Plak Nòm, anvan m di sa m ap di a, misye rèd anpil, anpil love pou Maestro James. J-Love? Wè. J-Love. Maestro James, Wi, J-Love, J-Love. Cajuste. Ok, m pa t konnen sa. Yo, misye rèd anpil, man. Misye gon lanmou pou mizik, misye gon lanmou pou sa l ap fè a, man. Misye gon akèy tèt chaje l bay moun, man. Yo, anpil respè pou ou, Biggie. M pa t panse si misye te rèd konsa non, men e premye fwa m ap travay avèk misye pèsonèl, sa vle di solo. Misye rèd anpil, Big. Misye rèd anpil. So, respè pou ou. M pral di w klè, gen nèg kòmsi yo wè nèg, bon, m pa site paske nèg yo anpil, yo fè kòmsi yo pa konnen w, yo di an m pa konn misye, manti, yo konnen l wi, yo konnen l, yo konnen l. Men menm m tèt frèt, m pa gen anyen, sèlman m wè w atis la sa k gen la w pa konnen, men menm m konnen w, on etwal ou ye, w ap briye, ou sou tèt mwen, m konnen w men menm m pa gen pwoblèm, m konn nou tout mesye. Men lè nou wè m nou mèt fè kòmsi n pa konnen m. Nèg la gon jan l ap gade w, l ap di kèt kiyès piti sa, misye atis li ye, ou konprann sa m di w, lè nèg vin wè m nan studio a l ap gade kòmsi on moun li pa t janm konnen premye fwa l ap wè l. Pandansetan, li te sonje, li sonje vizaj la e li te chanje yon vwa ki t ap di, Anmwey, anmwey. Yeah, sa vle di. Yo, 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 m p ap ba w manti men, wè, ann pran yon ti poz mizikal. Ou rèd men, ou just rèd. E ANB, èske ou gen kèlke pa, ou gen pwojè videyo pou mizik sa? Alò, avan w reponn men, e si gon moun ki anvi poze ANB kesyon, voye l sou 34 35 82 68. 34 35 82 68, e kesyon pou ANB. Èske nou gen pwojè videyo klip e mizik sa menm? Obi men, m p ap ba w manti. Mizik sa se yon mizik ki te gen, m te kòmsi ekri pwojè a pou m te lage l avèk tout videyo. Men tout kondisyon yo vin pa reyini, donk m lage mizik la anvan, men pwojè a an kou la n ap frape sou li, gen kèk kòmsi bagay ki poko fin reponn. Men menm se yon nèg ki trè kategorik e m trè dirèk tou. M pa janm fè sanblan. Kòmsi pa egzanp, pou m nwa, pou m pè di ke m nwa, m ap di m wouj, yon patnè wouj m ye. Ou konprann sa m di w lan? Yeah, e konsa m ye. Ti patnè wouj la. Ti patnè wouj la, pandansetan lè yo pral wè m, ou konprann sa m di w lan? Donk, e konsa m ye. Sa k vin pase, pwojè an ta pral kòmsi reyalize avèk tout videyo. Men, konjonkti mond lan vin pèmèt ke gen kèk bagay kòmsi ki pa ka chita jan yo ta dwe chita pou n reyalize pwojè a. Sa vle di, mwayen yo poko fin reponn a 100 pou 100, se sa k fè nou ouvri on pòt, kèlkeswa moun ki ta bezwen kontribiye pou petèt videyo an, pou rès pwojè a fin reyalize. Donk, yo ka toujou sipòte nou nan fason ke yo kapab. M panse ke si toutfwa nou bezwen fè sa, nou ka tcheke Mister Sibon oubyen Dieu Sibon Pierre sou 31 24 29, sou 31 29 24 71. 31 29 24 71. Epi men menm nimewo pa m, yo ka di 49 39 91 55. Donk, kèlkeswa moun ki ta vle ede pwojè sa reyalize, jan l ta dwe reyalize an, donk yo ka toujou kontakte nou, se swa mwen menm oubyen Dieu Sibon Pierre, pou ede nou pou sipò. Donk, nou gen pwojè fè videyo an ki pa twò lwen, nou gentan kontakte kèk pwodiktè la ki ap tande mizik lan, pou yo ka kòmsi ba avi pa yo, kijan petèt senaryo an ka ye, tou sa. Men nou menm tou, nou gentan ekri senaryo pa nou, tou sa. Men jiskaprezan, tout bagay poko fin kòrèk. Ok, e anpil love pou ANB, l ap byen pale wi la, e mwen kontan pou fason li ap pale a, se Akim, mwen toujou la. Respè pou Akim, respè pou zantray. Ok, e pa gen danje. E mwen salye w Orby, silvouplè mande atis la pou mwen, ki laj li? Zanmi an pa bay non l non, moun ki mande laj la li pa bay non l. Lè moun nan fin bay non l, ma bay laj lan. Mwen renmen anpil moun sa. Ban m wè, e bonswa animatè. Ok, Lona, Lona, paske gon mesaj li te voye deja, li te mete non l ladan l, Lona. Non. Li branche Site 2000. Ah ok, m nan ane ki pou ban m 20 an. Ok. Mwen kwè misye fè plis ke laj li wi. Lona di w li kwè ou fè plis ke laj ou. Merci beaucoup. E gen lòt kesyon toujou. Yo bro, bay misye respè pou mwen, antanke yon pwomotè misye rive sou mwen ak pawòl li yo kòm yo te banm mizik misye, mizik lan te rive sou mwen tou. E kòm mwen kòmanse map kontinye bay misye love lan. Dor Promo, Dor Promo ki voye mesaj sa pou. Dor Promo big respect. Piti sa se pwen li pran. Misye fèm sonje strateji wi la anpil love pou misye. Yow mwen pap baw manti menm si bagay ayiti pa nan politik a mizik ou ban mwen a mizik ou te dwe rive a mizik ou te dwe rive a mizik ou te dwe rive e non pam se Erick. wi la, misye gen strong strateji wi man. Misye gen strong strateji. M pa konn de ki estrateji egzak misye ap pale. Non, li di de bagay la de estrateji. Gon moun ki rele estrateji, estrateji an tou, ou konn yon bagay ki nan ou menm strong nan tou, ou konnen se yon kòmsi yon bagay ki fò, ou konprann sa m di w la? Donk e sa l pale nan mesaj la. Men genlè gon atis ki rele estrateji, petèt ki genlè zanmi l, li renmen l. Men l di, li site de estrateji ki pa vin nan menm kontèks. Donk respè pou ou frè m, anpil love pou ou. M pa pran pwen, ou di m pran pwen, m pa pran pwen men. On bagay ki annik vini konsa sou mwen. Bondye ki fè m on gras men. Anpil love pou atis lan se Berthony mwen ta renmen gen mizik mwen ta renmen gen mizik la JB Carré. Tcheke al sou tou kounya si w gen telefòn entèlijan tcheke Mister Sibon epi w ap tou gen aksè al download mizik lan sou Vidmate si w gen Vidmate epi si w pa gen l tou ta bezwen gen audio a pa WhatsApp ou ka tape 49 39 91 55 kote ke w ap jwenn mwen menm pèsonèlman ANB oubyen tou ou ka tape 31 29 24 71 pou Dieu si bon Pierre oubyen Mister Sibon. Depi w ekri nan 2 nimewo sa yo, m panse ke w ap jwenn mizik lan. Ok bonswa mwen branche Baudouin map tande show a mwen felisite ANB anpil sèvo kap pale se Ginette mwen branche ansanm a Chilove Benoît dil se manman Chinove Benoît felisitasyon kenbe la pa lage kòm jakmèl yo pa ankourajan men map dil kenbe fèm. M renmen mesaj sa anpil paske ansyen manmi m, bon anfèt manmi m, yeah, ou konprann sa m di w lan, m pa di manman non men manmi m, ou konprann sa m ap di w lan. Ansyen manmi. Ansyen manmi m. Ah ben ok. Anfèt, yeah, lè m ap pale sa w tande a pa panse se sa k di. Non, men sa m tande a e li m tande. Yeah, ebyen sa m di w, w ap toujou tande sa w tande a, men sa w tande a p ap janm sa egzakteman. Fò w reflechi lè w fin tande yon bagay ke m di. Ok mon frère. Anpil love pou manmi Ginette ainsi que Chilove. Bonne fête en retard, m panse ki te fèt 9 avril, so. Bonne fête en retard. E m ap di w mèsi tou paske w di m m dwe pran kouraj, m dwe avanse. Mèsi tou paske ou montre m ke ou ka kwè nan mwen, ou ka kwè nan mwen. E gen yon grenn bagay tou m ap di w tou. Moun Jakmèl pa ankouraje moun sèt. E sa yo di, men m pa konprann li konsa. Men menm etanke moun Jakmèl, m ankouraje tèt mwen, kidonk gen yon moun ki ankouraje ANB. Gen yon pakèt lòt moun ki ankouraje m tou, men sa petèt ki vle ankouraje m yo, non sèlman yo minim, e petèt yo gen volonte, men petèt yo gen dwa pa gen mwayen, yeah, yo pa gen mwayen pou yo ta sibvansyone kèk pwojè ke m genyen. Men kanmenm, m ankouraje tèt mwen, m panse ke rès yo ap vin aprè. E mèsi tou paske w ankouraje m nan yon mesaj. Ok, bonswa atis la, wap byen travay wi la, mwen se Zokidi the best depi Lavanno. Monchè, mesaj yo anpil wi, e se Jameson, map koute show a Lavanno, konpliman pou ti mesye, bon bagay. Mesaj yo ekstrèmeman e anpil, nou pap ka e pran tout mesaj yo, nou pap ka pran tout mesaj yo. Bon, ANB, e nou oblije konkli. Yeah. Men avan nou konkli, nap kite moun yo pran yon ti enjoy ankò, epi e nap tounen. Ka e mizik sa fè m sonje yon mizik, m pa sonje non zanmi ki te fè l lan non, men m kwè mizik lan te rele e nan 25 an ankò yon bagay konsa. Nan 25 an ankò, Ayiti pral kisa sa, yon ekip bagay, m pa sonje non zanmi an men yon bèl mizik. Epi pen china m ap koute ti mesye yo, mizik lan gou anpil patnè pa m. M pa konn non zanmi an, ban m wè non, non an non lòt mesaj. Jameson, Jameson, Jameson e Lavano. Mèt frape. Anpil love pou ou Jameson, ansyen elèv pen china, parèy ou ki nan Mic lan niggas wè. ANB di nou deja mizik sa n ap wè rezilta nan petèt 10 ans. N ap kòmanse wè rezilta an 2030. Gen de mizik, de mizik ki fèt, e se pa lè mizik lan soti an l fè gwo enpak li dwe fè an, men apre anpil ane, e lè bagay lan, lè bagay lan rive vre, nèg sa yo rele yo pwofèt. Donk, ANB konvèti tèt li la an pwofèt pou l di ke pral gen yon kouri. Ou konprann sa m di w lan? Men, mwen menm jisteman mwen wè ke nou nan kouri an deja. Nou nan kouri an deja, men kouri an, se kòmsi se kòmansman an, se yon ti mache tou piti. Gen anpil moun la k ap plenyen, k ap bay, men nou poko menm bezwen plenyen paske sa k ap vini an pi rèd. Obi, èske w pèmèt mwen di yon bagay? Anfèt, e pa yon bagay non, m pran mosyon nan men w paske gen kesyon m panse ke m t ap tann, m pa t pale de pwojè a. M pral di n byen. Pou tout moun k ap tande yo, m panse tout e black. Kèlkeswa w ta wouj, men kanmenm e ayisyen e black, e kòm black yo konprann nou. M pral di nou byen kowona, M ta di nou poukisa yo voye kowona, kijan kowona fèt wi, men yon grenn bagay m ap di nou afè yo di w kowona e moun ki manje bèt, tèl bagay, e pa vre, e pa konsa Non, non, sa pa ladann ditou. Ok, sa e sa ou te fè n kwè, preyalableman, preyalableman se sa ou te di nou. Donk se pa sa l ye, m pral di nou byen. ANB, ban m fè yon ti kanpo tou kout pou m di yon grenn bagay. Ou konn sa k fè m tou di, m trè kategorik pou m di sa pa ladann ditou an? Bèt sa a ke yo estime ke moun nan manje ki vin ba l maladi an. E premye fwa moun manje bèt sa a? E sa m ta pral di w. Donk se sa m ta pral avanse. Bon bagay, m pa menm bezwen di l. Tout moun yo tou tande l. Monchè, e premye fwa yo manje bèt sa a? Egzakteman. M pral di nou byen, sida, sida ke m panse an pakèt moun di, an pakèt moun gen sida. Donk, sida se yon viris yo te fè pou te detwi la ras nwa. E yo te al lage maladi sa an Afrik pou te detwi ras afrikèn nan. Men ras nwa lan li menm ki pa fasil, ki trè petèt kouraje epi Se yon ras ki, se yon ras ki gen anpil pwoteksyon tou. Anpil pwoteksyon, yo toujou di, anfèt, yon pakèt blan di, m pa bezwen di ki nasyon yo non, lè m di blan, se paske menm m pa twò dakò avèk anpil paske yo twò rasis. Yo di la race noire, bagay sa yo, c'est la race de Dieu, tout sa, yon pakèt bagay y ap di, si tèlman ke yo wè nou sipòtan, malgre tout sa y ap di, tout sa y ap fè, tout bagay yo planifye pou detwi la race noire, men nou still toujou ret solidè, nou still toujou ret la. Men bagay yo vin rive nan yon moman yo twòp. Tout kòmsi ras nwa yo, yo nan kouri la, yo nan kouri. Donk, m p ap di ras nwa sèlman non, tout mond lan nèt, paske gon grenn bagay ki pral fèt la ke anpil nan nou ka pa bay enpòtans. Ou wè kote yo bay kowona sa pou touye tout majorite granmoun ki te an pansyon avèk lòt moun ki te gentan malad, pou redwi limanite. Ann di si kowona t ap frape Ayiti, pou valè mikwòb ki gen Ayiti, mezanmi, si e lave men, si se la ki t ap fè nou pa pran kowona, ou pa wè nou tout t ap mouri, e ti machin yo, kijan yo t ap viv, kijan yo t ap fonksyone? Ou konprann sa m di w lan? Donk, m pa dakò l konsa. Men menm ann di Ayisyen, m konnen, men menm pèsonèlman, m kwaze avèk yon patnè m nan moman la, yo frè m sa k genyen menm gran akolad k ap bay. E yo di w pou pa bay akolad a moun, pou pa bay lanmen. E Ayisyen trè renmen fè sa paske black an jeneral, yo renmen moun anpil, yo konprann moun anpil, yo toujou ta bay moun love. Ou konprann sa m di w lan? Donk, e sa k fè m di w, yo potko planifye sa pou nou. Nou, si nou pran sa e nan nou menm si n te nan yon lòt peyi. Ou konprann sa m di w lan? Men sa pa t planifye pou nou. Gon grenn bagay yo bezwen fè. Gon gè petèt ki gentan deklare la, ki gentan deklannche, ki gentan deklannche, sa son viris lan tou li vini sou yon fòm de gè. Son gè, yon gè byochimik k ap fèt la. Yon gè astwonomik tou, e ki gentan planifye tou. M panse ke ekstraterès yo ki ap pwoteje yon pakèt bagay, kòmsi gon pakèt, kòmsi bonb ki eklate aleksteryè, kòmsi, lè m di w, e pa Ayiti, Ayiti poko nan bagay sa non. M konprann, m konprann. Yeah. Epi yo menm yo pase, yo gentan pran bonm sa. Ou konnen ekstraterès gon sivilizasyon ke yo rele ibrid ki ta pral ranplase la race humaine sur la terre. E paske yo te wè, yo te mye kòmsi humble pou yo te ranplase la race humaine paske nou twò mechan. Ann di ke gran peyi yo, sa k di yo G7, antre parantèz, G8, paske genyen yo poko janm fin fè l 8 vre, ou konprann sa m di w lan, se sa k fè m di, anben ok, G8. Donk, yo toujou di yo rich, yo ka dis, yo ka dat, yo. Ann di on ti kowona k fèk tonbe la dènyeman, e Kiba ki al ba yo èd, kòmsi, ki al ba yo èd, kòmsi ede pran swen on pakèt, ki al ba èd Itali, nan on pakèt lòt peyi ke yo potko planifye. Ou konn sa yo fè avèk teknoloji a? On teknoloji yo gen ki tèlman avanse, ki te ka ede on pakèt peyi avanse, petèt peyi kòmsi ki pa ka avanse, peyi, anfèt, peyi mwen avanse yo, tankou Ayiti, on pakèt lòt peyi ankò. Kote ke yo te ka ede peyi sa yo devlope, yo te ka ede petèt peyi yo konstwi tout bagay, tout bagay nèt te ka fèt, men yo pa fè l. Ou konn sa yo fè ak kòb sa, avèk teknoloji sa avanse a, y ap chache konnen kijan yo fè bonb, kijan yo fè yon seri de bagay nan 20 segond pou yo ka detwi limanite. Donk la, ras imèn sa li mechan anpil, li fòkè anpil, donk se nan kouri sa ke n pran. Tout moun bezwen rich, tout moun bezwen rive, yo menm planifye pou yo redwi latè avèk mwen de 5 milyon. Mwen de 5 milya moun, 5 milyon, ant 5 milya oubyen 5 milyon, paske la nou a 5 milya, m panse. Mwen de 5 milyon, mwen de 5 milyon yo bezwen. Men moun ki ap rete yo se moun ki pi rich yo, moun ki plis posede yo. Gen nèg ki gentan gen plas yo. Ou mèt di sa w ap di an, wi. Grenn bagay pou n ta konnen. Bon, nèg sa yo, yo menm k ap rete yo, yo imòtèl? Yo pa imòtèl non. Yo pap janm mouri. Men ou konnen nèg lan non sèlman li vin panse lespri l laj, men nèg lan gentan bòne tou paske li panse l gon lavi etènèl. Donk se sa k fè m mal lan. Men gon grenn bagay, nèg sa yo pa renmen moun, yo rasis anpil, yo vle detwi moun. Ou konnen gen moun depi l gen kòb li pa aksepte kot on moun ki pa ka achte yon dlo. Donk se sa yo bezwen fè, yo di latè gen twòp mizè. E gon grenn bagay tou gen pou n wè. Latè ap rive on lè l pap ka fè manje ankò, l pap ka pwodui ankò paske twòp bonm k ap eklate, ou konprann sa m di w lan? Nèg yo pa, kòmsi, bon, m wè gen nèg swadizan petèt ki senatè, depite, m pa politize mizik mwen nasyonal, sa vle di m pa fè yon politik sentre kòmsi pou m pale, non m pa fè l. M annik ba yon konsèy, m di yo men sa pou w fè. Ou konn sa nèg yo fè? Nèg yo al antre tèt yo nan yon game ke yo pa konnen, nèg yo antre tèt yo nan yon mond, sa vle di gen k rejwenn kèk gran peyi ki konn sa ke y ap fè a, san ke yo pa menm, kòmsi nèg la antre nan yon mond, li antre nan je l avèk plen si, tou fè nwa, donk li pa konn sa li Nèg yo antre avèk je l bande, je nèg an bande. M pral di nou, pandan ke nou antre tou pyeje, nèg la pa wè l pyeje non pou li menm, li panse l pral byen pase non. Lè nèg la bezwen achte w, gon peyi nan men w, li fè w petèt gen sa w pa t panse w t ap posede. Apre sa, li menm li achte w avèk tout rès moun ou yo. Anvan li achte moun yo, li achte w, paske ou menm pèsonèlman li bay kòb la. Alèz. So, m pral di n byen, nèg yo plis ap fè yon ta de politik ke m pa konprann e m pa chwazi antre ladann tou. Ann di, peyizan yo, tankou gen nèg ki te Lavano, lòt kote sa yo ki ekri m. M pa kwè, mesye, gen nou youn ki ka di m gen senatè ki te soti e m p ap di nan Sidès non, nan lòt depatman ki te antre, pandansetan n ap goumen pou yon sèl peyi, yo pran pòz yo vin defann depatman yo. Ki te antre, ki te vin bay petèt yon mamit pitimi, yon mamit mayi, mamit pwa, bay lòt plant tankou manyòk, bagay sa yo pou yo. Nèg yo pa voye je sou sektè agrikòl la menm ki pral ede nou demen. Youn nan bagay pou nou fè, chak nèg ki petèt prale pou kandida, m pa konnen, oubyen tou ki te eli deja, oubyen tou ki eli aktyèlman, youn nan bagay pou n fè, ede peyizan yo avanse. Si n gon ti bout tè, chak moun k ap tande tou, eseye kòmsi fè ti plante, plante ti mayi nou, tout ti bagay nou konnen ke n ka rekòlte, kòmanse plante l, paske gon lè k ap pral rive, ke m bay 10 an pou pita, Etazini p ap ka p ap ka pataje yon pakèt bagay ansanm avè nou, paske li nan wout pou pèdi pwisans li. Nòmalman, depi l fin pèdi pwisans li, gè a lan fin eklate, e sa m di nan mizik lan, rapò mondyalizasyon yo pral sispann. Sa vle di, rapò peyi ak peyi, kòmsi pou peyi sa ap ede peyi sa. Afè bagay Ayisyen ap antre Etazini, yo pral di w kategorikman pa gen bagay sa. Sa n genyen an, e petèt pou n ede, e pou n ede popilasyon nou an. Nou pa genyen pou n ede lòt moun. Chache yon lòt kote w ale. Ou konprann sa m di w lan? Donk la, mwen m pral nan kouri e kouri a gentan la deja. Ou konprann sa m di w lan? W ap wè kounye a pou antre nan kèk lòt peyi ki vin pi difisil, pou m pran egzanp peyi vwazen an la, Sendomeng, ke m panse m pa ka pran kout manchèt pou sa. W ap wè mwayen pou ale yo kòmanse vin pi difisil ke jan yo te ye preyalableman, ki diferan de Ayiti, ou annik antre, ou sòti. Ou antre, ou sòti. Men, kisa k pase, mesye? Poukisa n reskonsab? M p ap chwazi bay nèg frap, m pa bay frap. Non, men menm m ap di sa k pa fè m plezi, paske mwen se yon moun ki ap viv anndan peyi an. Si pa gen anyen k planifye pou mwen, si m ap planifye pou tèt mwen pou m avanse, nou vle bloke m. Nou pa planifye anyen petèt. Si menm m planifye pou tèt mwen, ki pou ta ede m reyalize petèt sa m ta genyen kòm rèv. Ou konprann sa m di w lan? Men se kisa n di moun fè? Donk, nan aktyèlman la, nou nan mitan kouri, gen nèg ki poko wè nan kisa. M p ap ba w manti, Obi, men gon lè k pral rive, moun nan pral di, kèt, m p ap ka ret la ankò non, m ap kouri. Men l ap kouri, l poko konn kote l prale. Se yon kouri ki pral fèt an plas. Ou mèt kwè m wi, li pa lwen rive. E kòmsi w pral devan, w wè gen dlo. Ou tèlman ap byen pale, man. W ap byen pale, franchman. E w ap byen pale. Wè m pran san m, m pran tan m, man, m kite w pale. Mwen menm, m just ap tande, menm jan avèk tout oditè yo la. M panse ki lakay yo, byen poze yo la, k ap tande. E m ap salye Barbara ki branche nou la, Dumez, ki voye yon gran felisitasyon a gran F pou nou. M ap kote Dumez, yon gwo bravo pou atis lan. Felisitasyon a gran F. So, mèsi Barbara, mèsi. E ki raple m tou non atis ke m t ap pale talè an, nan 25 an ankò, ki se Degoutan. Degoutan, ya, ya, ya. Se Degoutan, Degoutan Barbara. Mèsi bokou e paske ou raple m e non atis lan. Fòk mwen ta gen mizik lan. Antouka, love pou Barbara, paske li toujou ap tande rap kreyòl. M renmen sa. Ya, ya, ya. Rap kreyòl renmen w tou. M renmen sa. On bèl demwazèl ki pran plezi l k ap tande rap. Se Jameson, fòk mwen ta gen mizik la pou chita, pou m pran san m pou m tande, paske mizik la mande chita pou tande l. Obi, gade, ban m di w grenn bagay anvan w al pi lwen. Pou tout moun ki ta renmen tande mizik lan, m ap redi sa ankò. Si w gen telefòn entèlijan nan men w, w ka tcheke sou YouTube Mister Sibon, w ap jwenn li anlè, w ap jwenn pral gon kouri, ANB Sound Stars. Epi si toutfwa nou ta bezwen gen odyo a tou, oubyen tou si toutfwa nou pa gen vidmit pou n download li, nou ka ekri 49 39 91 55, nimewo pa m, m panse ke n ap ekri, m ap ba nou l, oubyen tou nou ka ekri 31 24 29 24 71. W ap jwenn Jessy Bonpierre, w ap ekri l, w ap jis di, m bezwen mizik ANB a. Si toutfwa on moun bezwen ede pou videyo a, w ap di men kiyès ou ye, men poukisa w ekri, men poukisa w ekri. Donk, m espere ke n konprann. Ya, bon, m panse la e mesaj lan rive sou tout moun e li t ap trè bon si gen moun ki gen posiblite ki branche radyo a e envesti, envesti pou nou ede yon moun pou l fè yon bagay ki pozitif, paske mizik sa a ta sipoze rive kote l ta dwe rive an. E gen de moun ki ta sipoze tande mizik sa e gade videyo an tou. Fòk yo ta gade. E gen moun ki tande ki pa konprann, men avèk imaj lan, e lè kòmsi nan senaryo a, jan w ekri senaryo a, jan w prezante l lan, moun nan ap konprann. Donk m ta renmen yo fè sa. Obi, ban m di w yon grenn bagay tou. Ou wè mizik sa? Èske w pa konn ap pale avèk yon moun, Obi, pou di, ok baz, m ap file w. Ou konprann sa m di w lan? Kòmsi w ap tann moun nan. Enben, mizik sa yon fil li ye. M vin file yon pakèt moun. Ou wè apre kowonaviris sa fin poze, yo pral kòmanse ti enjoy ti bagay. Yo pral bliye tout sa k te pase yon fason pou yo pa menm panse avèk sa k pral vin apre. E sa k ap vini an pi rèd. Atansyon. Atansyon wi. Fè sa k bon, fè sa n gen pou n fè, bagay yo pral pi rèd. Pa okipe moun ki ap fè nou trip nan mitan malè n. Nou ka toujou trip, nou ka toujou destrese nou. Men fò m di nou byen, jwa a gentan antere byen fon anba latè. Gentan antere byen fon, sa vle di, jwa a ki bon. Bon, ou strese, jwa w gentan antere kounye a w pral fè yon fason pou destrese w. ANB, piga w vin fè m pè la non. Non, ou pa bezwen pè. Sof ke m di w yon fason pou prepare w paske bagay yo pral dwòl. E m pa kòmsi m p ap bay ankenn moun konsèy sa a. Anfèt, m pa kòmsi m pa pran pozisyon an pandan m dèyè mic lan la, nan pozisyon sa la. Pou koze sa, pou m ap di yon moun al konvèti, al konvèti. Non, bagay yo pa fèt konsa. Men sèlman m di w, prepare w, prepare w, prepare w, prepare w. Paske bagay k ap vini yo. E mwen se James, m ap felisite l avèk anpil love, men fò m di l tou ke tout sa l ap di yo pa nouvo, yo te gentan ekri deja. Men, fòk gon moun ki di yo. Si kote yo ekri a pa gon moun k al li yo. Men sa k ap di la yo tou, se pa nan Labib yo jwenn. Oke, sa k ap di la yo, sa k ap di la yo, se pa nan Labib. E pa nan Labib, sa k ap di la yo. Sa NB ap di la yo, e pa nan Labib. E sa k fè entèvyou sa, m kontan anpil wi, entèvyou ATP. Aprè, mwen menm, m ap pran san m, m ap tande, m retande, m retande otan de fwa ke m vle. E m ap pataje l tou pou moun ki vle tande l yo, yo menm tou y ap kapab tande l. ANB, finalman, menn, si w ta gen yon konsèy pou chak moun, e rebay ankò fason moun kapab kontakte w pou l ede w a reyalize videyo mizik sa, yon konsèy pou chak moun. Si yon moun ap kòmsi kontakte m pou ede m reyalize videyo an, w ap fè 49 39 91 55 31 29 24 71. 49 39 91 55 31 29 24 71. M panse ke nou ka tape 2 nimewo sa yo sou WhatsApp, SMS, apèl, kèlkeswa kote a, m panse ke n ap ka jwenn li. Si toutfwa nou gen volonte oubyen tou nou gen mwayen an, petèt pou n ede, pou n ka ede videyo an reyalize. Konsèy ke m ka bay chak grenn moun ki branche, chak grenn moun ki ap tande, e avan m ale pi lwen, m ap di zanmi ki te di bagay yo ekri deja, respè paske ou bay liv enpòtans, ou bay Labib enpòtans, ou toujou ap fè lekti, ou toujou ap chache. Donk, respè pou ou, kontinye chache, kontinye chache. M panse gen kèk bagay ki ekri, ou pa di yo. E sa m di a, ou di yo ekri yon fason pou kontredi tèks lan, gen moun ki renmen fè, gen moun ki renmen fè l konsa. Ou fè yon bagay, donk, respè pou ou kanmenm, kontinye li. Kontinye li, kontinye di sa ki ekri ke m pa di yo. Konsèy ke m ap bay chak moun ki branche la, ki ap tande show an e ki pral tande show an tou, paske m panse ke se yon show ki TP. Y ap retande l. M p ap di nou petèt pou n rete fidèl ansanm avèk ANB. Men mizik sa ki sòti an, m konseye nou toujou tande l. E pa paske pou mizik lan ka toujou woule, non, toujou tande l. Men m pral di nou yon grenn bagay tou kòm konsèy, anvan m di sa ki prensipal lan, toujou lave men nou, pa sòti. Evite kole avèk moun, evite fwotman yo. Se sa m ka bay kòm konsèy sou kowonaviris. Kowonaviris. Ou konnen kreyòl li ye. E sa m ap ba nou kòm konsèy tou, m ap sèlman di nou prepare nou, prepare nou, paske bagay yo, e pa blag yo ye, e pa jwe k ap jwe, e pa dan k ap griyen. E pa dan k ap griyen non, gon pakèt planifikasyon ke grand pwisans yo ap fè kont sa petèt ki pi ba yo, yo fè yon planifikasyon kont yo tou. Paske y ap planifye kijan petèt yo ka bonbade nou yon peyi nan 20 segond, 10 segond. Pandan ke y ap planifye la, gen k ap planifye pou yo tou. Sa vle di gon pakèt bagay ki ap planifye kont limanite. M swete ke chak grenn moun ki te tande show sa, ki te gen chans tande show sa, e pa tande mizik lan, men ki te gen chans tande show sa, pran byen sa, pran byen sa petèt yo ap fè, e swanye petèt chak okazyon ke ou pral viv, swanye tout planifikasyon yo e prepare nou paske pral gon kouri evidaman. M te kontan paske n t ap tande m e m te kontan la ansanm avèk Oby nan show sa, Fire Show On Love. M panse ke nou ka rewè, nou ka repale pou yon lòt okazyon ke m poko konnen pou isi an, men demen si Dye ve, m panse isi an, pou isi a. Mwen wè gen siy k ap fèt, se si e sèten ke semèn pwochèn, depi w ap disponib, w ap gen yon entèvyou isi an ankò. Depi m pa gentan ale Pòtoprens, paske depi m pa gentan ale Pòtoprens, donk m ap fè yon fason pou m la tou depi m jwenn envitasyon an. E m panse m gen pou m al nan yon show Senmak tou, apre sa yon show Baradè. Men e mwen k ap bay lè an. Men kòm Jakmèl se lakay mwen, m tou la deja, donk m ap kontan pou m ta tou fè sa. ANB, ANB, DJ an di m demen, si Dye ve, 3 zè pou 6 zè. Nou gen 3 zè tan devan nou demen. 3 zè pou 6 zè. M panse ke demen, si Dye ve, m ap nan RTDJ ansanm avèk DH, yon nèg m renmen anpil, menn, ki fè yon pakèt bagay nan game nan. Ya, misye travay anpil. Anpil, anpil, menn, anpil. M panse ke m ap la, m ap nan RTDJ, apre sa, a 3 zè ou di? 3 zè pou 6 zè, donk 3 zè tan. Anben, ok, pa gen pwoblèm. Aprè DH, m panse ke m ap re nan kay la ankò. Konsèy lan, tout moun pwoteje tèt yo, pwoteje chak planifikasyon ke y ap fè. Pa bliye sa m te di nou an. Chak pwojè ke n genyen ki pou 10 an, 5 an, mete maladi ladan l, met lanmò ladan l, met lòk ladan l, met yon lòt viris ladan l, met yon tranbleman de tè ladan l, tou sa. A di, e pou m montre nou. Met yon bonm ladan l. Met yon bonm ladan l, paske pral gon kouri. Pral gon kouri. Nou poko konn kilè. E nan mitan kouri an deja. So, respè pou chak grenn moun ki t ap tande. M te kontan la ansanm avè nou. Pase bòn nwi. Mèsi man, e mèsi, m te vrèman kontan tou ke w te la ansanm avèk nou. Mezanmi, atis lan pale, e mwen menm mwen rele l pwofèt. paske jiskaprezan la, misye ap pwofetize sa k kapab vini nan 10 an, nan 5 an, nan 15 an. Men misye ap byen pale tou, paske sa l ap di yo, e, kèt, oh my God, sa plis ke yon prèch dimanch maten. Trè emu, bro, e, kèt, mizik la rive sou mwen anpil, e pawòl ou yo trè touchan. Que du love, never stop rocking, bro. Barbara. Barbara, antouka, e ban m rebay nimewo atis lan, ban m rebay nimewo atis lan, e ban m chèche nimewo an pou m rebay nimewo atis lan pou tout moun ki ta vle kontakte atis lan kapab fè l sou nimewo m pral bay lan la. E ban m gade pou m wè. ANB Sound Stars, ANB Sound Stars, nimewo a se 49 39 91 55, 49 39 91 55. Kontakte atis lan sou nimewo sa.